Mwen salye nou, kòman nou ye mes cocottes, sa k ap fèt, sa k gen nan kay lan la? Jodi an la, m ap fè yon ti videyo kote ke m ap ba nou kisa k fèt konsènan videyo ke mwen te fè kote ke m te di mwen ap pran moun nan pwogram Biden nan e answit mwen ap bay moun sponsor, ok? Ebyen, mwen menm mwen pa pale anpil, se fè m fè bagay. Mwen pral montre nou, se pa, paske gen moun nan ki foulay, ki jis ap fè pwopagann, nou konprann? Mwen menm m pa fè bagay konsa. Mwen vini, sa ke m di m ap fè a, m fè l, epi se konsa. E moun ki fill aplikasyon an pou mwen an, paske nou konnen, aplikasyon sa li pran tan anpil. Mwen menm, lè ke m gen yon bagay pou m fill, ou p ap wè m fill li konsa vre. M prefere peye fè l pou mwen paske li pran twòp tan, nou konprann? Epi mwen peye fill li pou moun ke mwen chwazi an. Mwen pral montre nou li. Mwen genyen yon moun ki fill aplikasyon an pou mwen an. Li di m konsa ke mwen kapab pran plis moun, ok? Mwen kapab pran plis moun, men gen kèlke enfòmasyon ke l ap chèche pou mwen, pou ke li kapab konnen, pou l kapab eksplike m pi byen kòman sa ye. Paske ou konnen, mwen menm, se pa kòmsi m ta di w, tankou lè ke mwen menm m ap pran moun yo, se pa moun m ap pran pou vin mete lakay mwen non, ditou. Se pa tout moun m ap pran, paske se de sèlman, se de chanm sèlman mwen genyen ki a vid lakay mwen. Aprè sa, tout lòt chanm yo bizi, nou konprann? M p ap ka mete, paske chak chanm sipoze gen yon moun. Kòmsi m p ap gen yon moun k ap sòti ann Ayiti vin lakay mwen, epi pou ke li al nan yon chanm avèk yon lòt moun. Nou konprann? Jis moun nan ap genyen, ap gen chanm li pou kont li, kote ke l ap alèz, nou konprann? Se konsa. Men si ke, daprè enfòmasyon moun ki te fill aplikasyon an pou mwen an, daprè enfòmasyon ke l ta di m, m gen dwa pran plizyè moun. Paske li di m, kòmsi pou jan ke li wè, li wè ke biznis mwen ap mache, pou jan ke li wè tankou tout bagay mwen ok, li di mwen ka bwote moun nan peyi a. E tankou moun sa yo la ke mwen pran, se pa tankou moun ki fanmi m. Nou konprann? Se pa moun ki fanmi m. E moun sa yo, daprè enfòmasyon moun sa yo ke m pral pran la tou, moun sa yo, se jis m ap chwazi yo, epi depi ke yo gen paspò, dayè gen anpil moun mwen wè ki di ke yo gen paspò. Bon, m al montre nou pou nou pa konnen se foulay m ap fè. Bon, m montre nou ki moun ke mwen chwazi, paske li te travay pou yon chanèl ke mwen te genyen, m kwè an 2015 oubyen 2016, li menm voye videyo kote ke li te konn filme pou mwen e m byen sezi, mwen wè li jwenn ni. Ta sanble li genyen menm telefòn nan epòk sa a, m pa konnen, kòm mwen menm telefòn mwen pa dire m mwen menm. Li menm m wè l te voye youn pou mwen, m di, oh, se pa manti w ap ban mwen non, ou te travay pou mwen vre. E depi ke ou travay pou mwen, w ap benefisye kanmenm. Ok? Mwen menm mwen di nou sa. Gen anpil moun, lè ke mwen pale nan chanèl la, yo toujou panse se blag. Mwen menm mwen te vini avèk yon, te gon fwa m t ap fè yon konkou, men gen moun ki te gentan ap joure, pale lèd. M pa vle moun kòmsi ap pale lèd, kòmsi pou nenpòt ti bagay. Paske gen anpil moun ki wè m nan chanèl la, yo panse tankou remèd natirèl se yon jwèt. Non, non, remèd natirèl pa yon jwèt, m jis pa yon moun ki renmen, kòmsi, kòman m te ka di sa, ouvè kò m, m jis pa yon moun ki renmen ouvri kò m, paske m vin wè ouvri kò a, li pa gen sans li, ou konprann? Epi, se konsa, men yon remèd natirèl pa yon jwèt ditou. Zye nou pa nan pòch nou, mezanmi. Nou konprann sa m di nou an? Ok, bon m montre nou. Ok, jodi an konbyen? Si ke nou ap gade byen, jodi a se 13. E nou nan twazyèm mwa 2023. Sa se dat lan ke mwen montre nou dabò. Nou kapab wè sinyati mwen ki la. E answit, ok, sa, nou wè benefisyè lan. Si nou gade nan kòmantè la, ale anba videyo an, n ap wè benefisyè lan. Ok, benefisyè la ki genyen non sa, se li ke mwen te chwazi. E ou poko janm konnen, jan ke m di nou an, sa depan de sa ke moun ki file aplikasyon an, de sa ke l di mwen, mwen kapab ale nan kòmantè, epi mwen wè moun ki di yo gen paspò. Men depi ke m wè ou pa gen paspò, m p ap kapab, paske m pa vle pou m al file yon aplikasyon pou ou, paske e peye m peye. Nou konprann, chak aplikasyon k ap file, se peye ke mwen peye. Mwen gen moun ki kontakte m pou sipò. Nou konprann? Bon, tankou mwen menm, pou fason ke m ka pran moun, paske gen yon moun ki rantre 11 moun. Gen yon lòt ki rantre 7, gen moun ki rantre 5. Mwen menm, m kapab pran kantite sa a, men m pa gen kote pou yo. Sof ke lè moun nan li menm li vini, l ap degaje li pou ke li, m pa konnen. Paske mwen menm, sa sèlman m ka fè pou yon moun, se lage w anndan peyi a. Ou konprann? Se sa sèlman m ka fè, jis lage w anndan peyi a, epi ou menm pou naje pou sòti. Nou konprann? Kote ke m kapab gen 2 moun ki lakay mwen, men, Imajine w, an m di m ta file aplikasyon pou 7 a 8 moun. Ok, tout moun sa yo, paske, ban m di w, mwen menm, sa ki kapab fè yon moun ke mwen aplike pa ta bon, se sèl si yo di ke yo pran twòp moun, yo fè yon kanpe sou pwogram nan. Men apre sa, tout dosye m nòmal, mwen se yon sitwayen ameriken, mwen gen biznis, mwen gen tout bagay yo. Tout sa ke yo y ap bezwen yo, mwen gen tout. E answit, yon moun, si ke ou vle fè yon zèv, ou kapab jis, tankou mwen menm se moun ki gen kontwòl mwen. Tankou jan ke m vin nan YouTube lan la epi m jwenn moun, se konsa. Tankou gen moun, mwen menm m pa ka kache di sa non. Lè mwen menm mwen te nan peyi an, m te fè yon tan m pa t ap travay, paske nou konnen lè moun fèk antre Etazini, depi ke yon moun ann Ayiti ap pale avèk ou, ou pa ka di l w ap voye li nan biwo transfè yo, anpil ladan yo, yo p ap ret sou ou, nou konprann? E lè ke yo pa ret sou mwen an tou, mwen menm sa ke m fè, mwen rete nan mwen menm, nou konprann? Mwen rete nan mwen menm jis m pa gen anyen m ka fè, nou konprann? Ok, nou deja fin wè tout bagay, ok? Lè ke moun yo, yo menm yo pa ret sou mwen an, mwen menm kisa m fè tou? M pa gen anyen m ka fè, m pa ka fòse yon moun kontakte m, nou konprann? Se ke dèfwa gen anpil moun lè w ap pale ansanm avèk yo, pou yo menm yo panse se vle ou pa vle voye ba yo. Kounye a yo menm si yo te kontinye pale ansanm avèk mwen, yo t ap jwenn avantaj sa nan men m. Nou konprann? Mwen menm m pa gen kontak yo. Ayiti moun pa prèske pran lari ankò pou moun non. Ou konprann? M pa gen anyen m ka fè ditou. Ou konprann? Jis moun ki ka benefisye yo la, y ap benefisye. Men, gon moun la, m vin santi m pa ka kite l atè ditou. Nou konprann? M ap jere tout bagay. Ok? Lè ke moun nan fin di m tout sa l ap di m yo, paske mwen menm, tankou si moun nan ta gon pwoblèm, lè moun nan al lopital, m p ap dakò pou moun nan met non m ladan l. Nou konprann? Si moun nan al chèche èd tou, mwen menm mwen pa gen èd pou ni timoun mwen yo, ni mari m, ni mwen menm, nou pa nan èd. Nou pa gen okenn èd leta. M p ap dakò si yon moun al pran èd pou l ta met non m ladan l. M p ap dakò sa, e se sa k fè m di mwen genyen kèk ti bagay pou m regle. Yon moun ki la, k ap swiv remèd natirèl, pa dekouraje, jan ke moun sa li menm li jwenn chans li an, ou menm tou kapab jwenn chans pa w tou, ok? Mèsi avèk tout moun. Se te Remèd Natirèl. N ap pran lòt ti videyo. Bye tout moun, à la prochaine.